Fanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a nou pral aprann nou kòman pou jwenn vwa yo lè w ap fè repatisyon vwa yo nan koral, nan gwoup ou. Si maestro a pa la, ou menm ou ka distrè w nòmalman. N ap ba ou tout sa w ap bezwen konnen pou kapab fè sa rapidman. Ann ale. N ap pran yon ti tan pou n fè yon ti rapèl de entèval yo, paske sa ap mande yon ti tan, e paske lè m pral pale de entèval yo, w ap bezwen konnen entèval yo, ok? E ou menm ki potko gade videyo sou entèval yo, degre yo, al gade yo, e donk pou pa gen twòp difikilte. Men an atandan, n ap fè yon ti rapèl pou ou de entèval yo. Entèval yo se mwayen ki pèmèt ou kapab genyen yon ide de distans ki genyen antre nòt yo. Pa egzanp, m genyen, ban m pran gam de do ki pa gen ni dyèz ni bemòl. Ok? M gen do. Do pou kont li se entèval inison. De do a re, m gen yon entèval segon. De do, re a mi, m gen tyès. Èske nou wè? De do a fa, m gen kat. 1, 2, 3, 4. Kat. De do a sòl, m gen kent. De do a la, m gen sikst. De do a si, m gen yon entèval setyèm. Ok. De do a do, m gen yon oktav. Ankò, de do a si, m gen setyèm. De do a la, m gen sikst. De do a sòl, m gen yon kent. De do a fa, m genyen yon kat. De do a mi, m gen yon tyès. De do a re, m gen yon entèval segon. Èske nou wè? Ok, mentnan nou prale. E pa bliye, jeneralman, gen 3 vwa ki se soprano, alto, tenò. Men vwa de baz la se soprano a. Donk, fòk ou bat pou kapab fè melodi a de manyè trè clean. Epi apre ou fin fè melodi a, w ap kapab nòmalman al chache vwa yo. Ok, ban m pran yon ti mòso trè senp, yon ekstrè, ok, pou m ka montre nou, ki se ap vwa de baz la. Èske nou wè? Sa se yon ti bout melodi epi nou pral eseye fè amoni avè l, ok. Ok. Jis avan nou fè amoni an, m pral montre nou. Wè? Kounye a, m pral esplike nou kisa m fè la. Mentnan, sa se vwa de baz la, ki se soprano a. Se atravè li menm, a goch li oubyen a dwat li, w ap ka jwenn tenò avèk alto, right? Right? Ok. Mentnan, yo di nou ke tenò a, li plase yon tyès de melodi prensipal la, ki se la, 1, 2, 3. Ok? Ok? Sa e pou tenò a. Èske nou wè? Wè? Sa se melodi prensipal la ki di. Epi tenò a, li pase yon tyès de li, se. Ok? Alto a tou plase yon tyès de tenò a tou, wè. Li tou ap mache avè l. Èske nou wè? Ok? Nou wè? Si nou wè. Sa se melodi prensipal la, epi mwen ap mache avèk li. Tenò on tyès, alto on tyès. Pi wo. Wè? Ansanm. Wè? Alto a fè. Eskize m. Eskize m. Alò, nou ka di, si se de manyè asandan, l ap plase yon kent de la mélodie principale. 1, 2, 3, 4, 5, kent. Wè? Wè? Right? Èske nou wè? Li plase yon kent asandan. Men si te desandan, ok, li t ap plase on lòt jan. Donk, n ap wè sa nan yon lòt videyo. Donk, ann pran melodi prensipal la kòm rekapitilasyon. Se 1, 2, 3. Ok? On tyès pou tenò, 1, 2, 3. Wè? Ok? Kounye a la, alto a, w ap jwenn li on kent de la mélodie principale. Ok? Men melodi prensipal la, li kòmanse nan sizyèm degre a oubyen la. 1, 2, 3, 4, 5. Wè? Alto a. Ok? Oubyen, w ap jwenn alto a yon tyès de tenò a li menm. Men de manyè asandan. Asandan vle di an montan. An montan. Desandan se an desandan, right? Lè w ap desann klavye a. Right? Hein? Right? Trè senp. Èske nou wè? Donk, e sesi sa valab pou a 90% majorite chan yo, right? Kounye a la, gen de seri de lòt aranjman ke maestro a ka fè selon sansiblite zòrèy maestro a, selon yon lòt griy amonik ke maestro a gen dwa bezwen fè, li gen dwa altere kèk nòt, li gen dwa modifye kèk nòt nan entèval yo. But, se sanse toujou menm pozisyon an. Donk, w ap jwenn yo. Donk, pa bliye jodi a se pi bon jou pou dekouvri meyè vèsyon ki anndan w lan. Jis kontinye pratike epi w ap jwenn li. A la pwochèn.